Bonjou, bonswa tout fanatik Greg John Family yo, sa k ap fèt, kòman nou ye jodi a? Nou tounen back ak yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a se yon videyo k ap gon pakèt, pakèt, pakèt pwen ladann pou nou debat. Byen ke l p ap long. Avan n ale pi lwen avèk videyo a, n ap remèsye chak grenn moun ki abòne sou chanèl la e ki toujou pran le swen pou pataje videyo pou nou, ki pa janm sispann kòmsi lè yo wè nou pa poste yon videyo ki ekri nou, ki mande sa k pase pa mwen nou pa poste. Nou remèsye w pou sa paske w toujou panse avè nou, ou vle nou avanse e n ap remèsye ou menm tou ki toujou li videyo, ki pa ni abòne, ni pataje, ni like videyo. Petèt sa gen dwa poko rive sou ou, nou espere yon jou kanmenm sa rive sou ou. Kòmsi nou pral fè yon mini challenge pou ou ki ap gen anviwon 5 a 6 kesyon. K ap dire anviwon 3 a 4 minit an plis. Ya. Premye kesyon. Kiyès ki manje plis? An? M manje pi dri pase w lè w ap manje ou manje plis pase m. Pa vrèman. Bon m pa manje, ou manje pi dri. Mwen menm m pa manje dri, m pa manje anpil. Non, kòmsi lè nou mete manje, lè nou mete manje sou tab pou nou manje, ou manje plis. Oh! Menm si aprè yon inèdtan m ka al pran tousuit ou menm ou pa ale. Poukisa w oblije ap blaze m san rezon? Kòman blaze? Se pa vre. M pa manje tout manje sa. Kòmsi yo mete 2 asyèt manje ansanm, moun k ap manje plis, ou ka manje plis pase m. Ah, m annik, sa m ap manje a, m annik manje yon 7, 8 kiyè. Epi ya, sa e anpil li ye. Ah, ou wè bagay yo. Kiyès ki renmen fache pi souvan? Ah. N ap nan menm liy nan. Kiyès ki toujou renmen ap mande padon pi souvan? Paske w konnen w fè de bagay ki pa sa. Kòman bagay ki pa sa? Non, si m fè w fache, fò m mande eskiz. Non, sa mwen kesyon an kon ti jan varye a tout repons la. Li varye paske nou pa twò, nou pa twò. Sa depan de nou pa twò fache. Ya. Kesyon pou ou. Kiyès ki mande fè lava? Kiyès ki toujou mande fè lava? Sa ou ka di ou menm nan, pa ou menm, men mwen menm. M pa t ka di mwen menm. Se mwen. Ou menm ou son moun ki toujou bezwen. Ou pa m tande ba ou toujou bezwen. Oh, ebyen kòman m te ye? Toujou bezwen, men se nòmal non. Si w pran m pou mal, ki mele m? Ya, se sa. Kiyès nan nou de a ki toujou fè jalouzi? Jalou a pa lòt moun ke ou. Sa varye tou. Non, jalou se ou menm, ou menm. Ou fè jalou, ou fè jalou pou manman. Sa varye. Non, pou manman ou fè jalou. Non, baby. Non, e non. Sa varye tou. Pou manman ou fè jalou. Ya. Avan dènye kesyon, pou nou fini. Kesyon e pou. Non, dènye kesyon. Men bay li non. Nou fini, nou pa poze ankò. Ou vle m poze yon lòt ankò? Ya! Menm ke w gen de lage l. Men minit la pral fini. Bay videyo a. Kiyès ki vini avan lè n ap fè l? Sa depann de. Reponn. Pi souvan, pi souvan, kiyès ki vini pi souvan? Ou menm. Avan. Ou menm. Diamonds. Ou menm. Ou te bezwen fare m. Ou te bezwen fare m, mwen menm pran avan. Ok guys, ebyen, videyo pa twò long, se la nou kite w, n ap rejwenn w ankò. Mezanmi silvouplè pataje videyo pou nou, kite yon kòmantè pou di nou si. Pou avanse, ou kwè m bezwen salye ankò. Fò salye. Depi, ya, depi Great Din Family annik salye, whatever youn nan nou ki salye l, salye pou tout. Ok? Ebyen, se jan w wè l lan. Nou di w mèsi avèk nou tout ki pran swen pou gade videyo nou yo, sa fè nou toujou plezi. E nou di tout moun tou k ap ekri nou prive, di nou sa k pase, sa k pase ki fè nou poko poste, sa nou pa poste, men nou konnen ke se vi avèk Sitiyasyon peyi a. Sitiyasyon peyi a youn, epi pwojè ke n ap travay sou li an, nou panse ke n te dwe gentan lage deja, men posiblite a poko pèmèt sa. Nou poko pèmèt, li poko pèmèt pou nou ta gentan ba nou videyo a. Ok? Pou ba nou feyton an di. Ya. Feyton an, bay, pwojè feyton pa piti, pa janm piti. Whatever konbyen epizòd w ap mete l, l ap ye an, li pa piti. Ok? Sa vle di, li mande yon pakèt refleksyon epi yon pakèt ide tou pou kolabore ansanm. Pou n ka bay yon pwodui ki vrèman resan e k ap rive sou pèp la. E nou espere ke tout sa yo prale, e nou mèt pran ti pasyans pou nou. Diran fen mwa a oubyen premyè semèn out lan, n ap jwenn pwojè a. Ya, paske n ap travay sou li fò la. Ya. M pa konn si je w bon, si je w bon, aprè dèyè do m lan la, gen yon pano la ki vrèman chaje. Li gen bagay ladan. Ya. Nou di mèsi ankò, guys. E anplis, byen ke nou di videyo ap gen pakèt bagay ladan, ap gen ti kal, ti kal, ti kal, byen ke l p ap twò long. Ok? Moun challenge yo. Ti pawòl m gen pou nou. Nou ka m pa janm pale de sa. Se pa bliye m bliye, m pa janm bliye. Se paske moun yo pa pataje videyo yo, yo pa voye moun vin abòne. Epi nou menm nou ap espere moun yo, moun yo pa konsidere. Sa vle di imedyatman m te di sa, imedyatman m te di sa, moun yo te annik kòmanse, yo annik kòmanse, apre sa, yo fon ti poze sou sa. Men tout moun ki te gentan gen pwen sa yo ki la, jiska prezan yo la, yo nan achiv nou, n ap swiv. Men, si toutfwa nou reprann ankò sou sa ke nou t ap fè an, m panse, paske m pa vle sa fè yon pakèt tan, m panse nan fen mwa a, diran 30, 31, nan espas sa yo, premye tou, n ap fè challenge lan. Whatever jan sa ye, n ap fè l. Nou potko janm bay dat pou nou fè l. Nou potko janm bay dat. Nou te fè yon live pou nou te vin bay dat lan. Byen ke m te pale, m di sipoze ke l ta dwe fèt tèl lè, m pa t jwenn moun la, se sa ki te ka, ki t ap swiv. Ok? Si se nan videyo m te bay li dirèk, m panse ke l t ap gentan fèt. Jan pase pase. Sa vle di antretan, n ap gade pou nou wè whatever jan sa ka fèt. Si ka gon rektifikasyon ka fèt nan prim yo, n ap fè w konnen tou. Ok, paske m santi moun yo pa bay yo menm pou yo fè sa. E sa se volonte nou menm, sa k fè n ap fè l. Se pa yon bagay ke nou gentan jwenn sou chanèl lan ki fè ke n ap fè sa. Ok, si jou bon ou ka wè sa apati de chanèl lan. Ok, se konsa guys. M espere tout moun ki te nan, ki te gentan fè pwen nan challenge k ap voye moun vin abòne yo, nou espere ou toujou fè sa. E mwen kontinye fè sa ankò. Pou nou kapab voye, pou nou kapab bay bon rezilta avèk moun ki genyen. Ki lè ou di yo fè challenge sa? Ant 30, 30 oubyen 31. Premye. Nan 3 jou sa yo. Paske m pa konnen jou sa yo si m ap okipe. M espere jou sa m pa ta dwe okipe. Pou m ka byen prepare pou sa. Ok? Fò ba yon jou egzat pou moun nan konnen men ki jou n ap fè. Kilè k ap premye? Ki jou l ap ye? Paske nou gen dwa pa fè videyo. M pa konnen. Non, jodi a bon, m pa menm sonje jodi a. Jodi a nou 14? Jodi a nou 14. Madi ankò n ap 21. Lòt madi ankò n ap 28. Ya? 28. Mèkredi 29. Jedi 30. Ya. Petèt. Men kòman? N ap fè l ant samdi 31. Pa vre? Oubyen. Èske ou pa pral travay samdi sa? Non. Samdi ap 30 petèt. Non, e sa ak samdi sa, wi. Ant samdi oubyen dimanch. Nan fen mwa. Petèt premye oubyen 2 la vie. Ant samdi oubyen dimanch. Si m pral travay samdi an, n ap fè l dimanch. Si m pral travay dimanch lan, n ap fè l samdi. Ya? Nou konprann, guys? Ya. Ok, guys. Pou pwojè an, n ap travay darachpye pou li. Nou vrèman ap travay di. W ap wè moun yo kòmanse ap pran ti pèch. Sa poko janm anyen non. Yo t ap eseye men pa twòp. Byen ke nou tout n ap mande kilè pwojè paske nou te gentan lage yon ti videyo prezantasyon kèk nan aktè avèk aktris nou yo. Moun yo panse ke bagay yo te tou pre, men e pa t fòt nou. Lè pou nou te gentan bay li an, peyi an te vin vrèman ankonbre nan men nou. Paske bagay yo te yon ti jan di, nou pa t ka soti fasil. M panse ke nan jou k ap vini yo, n ap gen bagay nan men nou. Ok? Ou gen yon bagay anplis w ap di? Oh, e pou te di yon pakèt bagay ou t al pale. Non, w ap fin pale. Nou pale global, hein? E tou senpleman sa, m pa t gen yon pakèt bagay pou m te di non, men si w gen bagay pou w di avèk fanatik yo, just di yo, mwen menm. Se ti pati pa m lan, m te vin prezante la. Mezanmi, n ap mande w kontinye, kontinye pataje videyo pou nou. Kòmsi menm si w wè nou pa poste videyo nou te gen avan, si toutfwa ou potko gade yo, ou ka antre sou chanèl la w al gade nenpòt nan videyo yo, ou ka ede nou pataje l. San èd ou, kòmsi chanèl la p ap ka avanse jan l ta dwe avanse. Byen ke nou menm pafwa nou ti jan neglije chanèl la. Nan neglije a se lè egzakteman nou vin mete pwojè feyton an, sa vle di lè sa nou vin plis ap panse sou ide yo pou nou ajoute, sa k fè nou ti jan poze pou nou pa lage videyo sou chanèl la. Men pa neglije, bon chak jou m sou chanèl la m ap swiv, m ap gade. Ou konprann? Non pou lage, m ap pale pou lage videyo, sa vle di n ap mande w kontinye gade videyo nou gen yo, menm si w wè nou pa ta poste nou videyo nouvo. Si toutfwa w gen videyo nan chanèl la nou potko gade, gade yo, pataje yo, like, kite yon kòmantè, fè nou santi w avè nou, fè nou santi w ap ede nou avanse. Sa kòmsi ap fè nou santi nou kontan, ap ban nou plis fòs. Men imedyatman ou montre nou ke ou pa avè nou, ou pa ede nou pataje videyo yo, sa vin fè nou pafwa, nou pa dekouraje, men sa vin fè nou santi travay, se kòmsi travay n ap fè a pa twò rive sou nou. Epi tou, pou sipriz, ou wè moun w ap gade yo la, aktè, aktris sa yo n ap gade a la, sa n ap gade a, e pa yo egzakteman nou pral wè nan feyton an. Petèt ka menm vizaj lan, men tanperaman an gen dwa pa menm sa n ap gade a. Ok guys, se tou senpleman sa m t ap vin di w. M pa konnen si n ap gentan lage yon ti videyo avan sa, avan, ya, m panse n ap lage yon ti videyo ankò avan nou lage egzakteman pwojè a. Ya, swa yon ti videyo davètisman, je crois. Ya, ok. Se tou senpleman sa. Yon lòt fwa ankò, guys.